Tout zanmi nou yo, kòman nou ye? Se zanmi nou ki tounen back ak yon lòt videyo pou nou. M ap di mèsi avèk ou menm ki deja abòne ak chanèl la ki se TLV Tube. Ebyen deja nou di w byenveni sou chanèl sa. Ou menm k ap gade videyo sa premye fwa, se videyo sa k ap pèmèt ke ou abòne ak chanèl la. Ebyen jodi a cheri m yo, mwen pote yon lòt videyo pou ou, mwen vin pale w de ou menm ki genyen gòj fè mal. Gen moun ki gen gòj fè mal la se pwoblèm amigdalit ke li genyen. Lè amigdal ou gwo, lè li anfle. Gen moun tou ki gen vant fè, ki gen gòj fè mal la padon, se yon enfeksyon ke li genyen tou. E sa fasil pou trete. Gen moun tou ki genyen gòj fè mal la, sa pral depan, sa ka rive ke son grip li pral genyen. Pandan l pral gen grip la, li pèmèt ke gòj li ap fè l mal, sitou moun ki pral anrime, ki pral gripe, li pèmèt ke gòj ou ap fè w mal. Ebyen, si ou santi gòj ou ap fè w mal epi doulè a li atwòs, nou pote yon solisyon pou ou, ou menm ki pa gen grenad ki prè w. Pa bliye lontan se te grenad moun konn jwenn pou gagare nan gòj ou, lè w santi gòj ou ap fè w mal si e pwoblèm amigdalit ke ou genyen, ebyen se gòj fè mal, se grenad ke ou konn, ou te konn itilize. Men de nos jours, grenad la li menm li vrèman rar. Lòt remèd ke ou sipoze itilize pou gòj fè mal ou a, kisa ke li ye? W ap mete yon dlo bouyi, lè w fin mete dlo a bouyi cheri m yo, w ap pran li, w ap vide l nan yon tas. Lè ou fin vide l nan yon tas, ebyen w ap ajoute, lè m di bouyi a, pa bouyi pou l bouyi pou l bouyi non, depi l cho, w ap vide l nan tas lan, lè l fin vide, lè w fin vide l nan tas la, ebyen w ap pran 2 grenn sitwon mur, w ap pire l ladan l, oubyen 3 grenn. W ap pire sitwon mur lan ladan l. Lè w fin pire sitwon mur lan ladan l cheri m yo, w ap ajoute 2 kiyè siwo myèl. Ebyen, w ap pran remèd sa cheri m yo san ezite, san negosye, w ap bwè l. Lè w fin bwè remèd sa cheri m yo, ebyen w ap santi ke ou gen yon soulajman ke ou jwenn nan gòj la. Men li pa prale menm jou ke ou fè remèd la. W ap fè sa pandan 3 jou, w ap santi ke ou refè. Men mwen konseye w yo, moun ki genyen gòj fè mal sa a, jan ke m di an, ebyen w ap fè l, w ap itilize sa tankou son dòz, w ap fè l pandan 7 jou. Men depi 3 jou, w ap wè ke gòj fè mal ou a li menm l ale. Men w ap sige fè l, w ap fè l pandan 7 jou lan, jis pou gòj fè mal la li menm, pou li pa retounen oubyen pou l pa vin deranje w ankò. Paske w ap voye l ale nèt. Pandan 3 jou si l p ap fè w mal la, ebyen kontinye fè l aprè 4 jou a pou rive 7 jou a, ebyen w ap nòmal zanmi m. Kèlkeswa pwoblèm ou ta gen nan gòj la, w ap santi ke ou nòmal. Ebyen w a vin di nou kisa ke ou jwenn de remèd la. Paske li pa gen pyès efè segondè. Pa bliye sitwon gen vitamin C ladan li. Sitwon ki se yon bagay ki vrèman bon. Pa bliye dlo tyèd. Dlo tyèd li menm li vrèman bon. Dlo tyèd la bon li touye bakteri. Li touye anpil bagay. Sa vle di si se yon bakteri ki te nan gòj ou ki t ap pèmèt ke yon mikwòb anmède w nan gòj ou, dlo tyèd la gen posiblite pou li voye bakteri sa ale. Ou menm si tout fwa ke ou pa jwenn dife kote w ye a, ou ka nan raje oubyen ou ka pran wout Meksik la, gòj fè mal la pran w, ki lòt bagay ke ou ka fè? M kwè ke ou ka genyen sèl nan valiz ou, si ou gen sèl ou jwenn sitwon, w ap pire sitwon an, lè w fin pire sitwon an, ebyen w ap mete sitwon an, w ap mete yon ti sèl nan sitwon an. Lè w fin mete ti sèl la nan sitwon an, chèche mwayen kote ke w ap kwit vye espageti w, kote ke w ap fè ti manje w nan raje a, enben pase sitwon sa sou yon ti dife. Enben lè w fin pase l sou dife a cheri m yo, depi l tyèd sèlman ou ka sipòte l, bwè l. Depi w fin bwè l, pran yon ti tan avèk li nan gòj ou, gagare, lè w fin gagare, jete sa w gagare a, epi aprè, pran rès la, bwè l, vale l al nan gòj ou. Ebyen zanmi m yo, gade, w ap santi ou nòmal, afè gòj fè mal sa k ap enpeche w fin fè wout la. Pa bliye ke tout sa ou genyen, ou sipoze trete l dabò avan ke ou panse pou yon lòt bagay. Depi w gen gòj fè mal la, panse avèk li avan, avan ke ou panse pou yon lòt bagay zanmi m yo. Se yon bon konsèy e se yon bon remèd ke nou pote pou ou, li vrèman, vrèman enpòtan. Pa bliye sitwon pou pa gen yon grenn sitwon lakay ou. Toujou gen yon grenn sitwon lakay ou paske a nenpòt lè ou ka genyen yon malèz. Enben, sitwon an li menm li se yon kle pou malèz sa yo, gòj fè mal la. Nenpòt lè ou ka benyen ta epi ou ka gen yon rim ki pral pran w, li pèmèt ke gòj ou ap fè w mal. Ebyen, ou ka fè remèd sa ke nou di w lan pou pire sitwon an nan dlo a, ebyen pou mete siwo myèl la pou w bwè li, oubyen sitwon ak sèl la, jan nou di w la zanmi m. Pa fè l nan fason pa w. Tande videyo a plizyè fwa pou ka konnen ki fason pou fè remèd la silvouplè. E pataje videyo sa, like, abone, kòmante ak chanèl la ki se THV Tube. ki se THV Tube, kòmante, mande nou videyo pou nou pote pou ou, abone ak chanèl la, ba nou ti grenn like la, se sèl fason sa ou ka sipòte nou, se sèl fason sa ou ka di nou ke ou renmen nou e ou ka fè kòmsi yon sipò, ou ka fè kòmsi yon fanmi avèk nou, se fason sa zanmi m yo. Tanpri, tanpri cheri m yo, pataje videyo a, like. E ti videyo sa ke nou te pote pou ou, babay, n ap avèk ou pou yon lòt videyo.